sa k pase m nan. Ok, ban m esplike sa k pase m nan. Lè m fin esplike sa k pase m nan, moun yo p ap bliye. Te m di w sa k pase m. Ou wè timoun m te fè manje avèk yo yè a? Ou wè moun YouTube yo, yo renmen sa. Yo pral koupe ti pati a pou yo di, men zen, vin tande. Ki sa yo pral fè? Yo pral pran vye foto yo poste, yo di, men zen, men sa k pase. Moun YouTube yo kontan. NBS, sa w konnen k pase m avèk ti medam yo? Èske w sonje ti medam yo? Lè m fini, m pral dèyè a. Èske w sonje ti medam yo? Nou te fè manje avèk yo a. Ah, ah! Nou te ka menm mouri menm. Ou konnen ke si w konnen, w ap konnen ke mwen moute live. W ap gade foto a, m poste foto a, jan m abiye yo byen bèl. Jan m abiye ti medam yo byen bèl. Ok? Ou ka gade jan m abiye ti medam yo byen bèl. E ou konnen lè moun nan abiye moun nan, fòk nou sòti avèk moun yo. Moun yo, nou ranmase donasyon an pou yo. Epi nou fon fason lè nou ba yo kòb la pou nou ba moun yo yon ti pwòpte. Oh oh! Lè nou fin sòti byen pwòp avèk moun yo, moun yo ap rele anmwe, rele anmwe, di anmwe, m pa prale. Pandan se tan yo fin nan mwatye wout. M pa ka dosye nan tèt moun yo, moun yo genlè panse se kèk mal nou pral fè yo. E moun yo gentan deside, yo te gentan deside pou nou al achte rad pou yo. M pa ka dosye yo panse nou te pral tou pre a. Paske ou konnen kote yo sòti a se nèt nan vil Okap pou n antre. Pou n al achte rad pou moun yo. Oh oh! Manman kòmanse rele anmwe. Timoun kòmanse rele anmwe. Pwoblèm. Sa k pi rèd la, gen youn nan mesye ki avè m yo, ki pran moun k al frape pòt, k al frape pòt kareman, ki di konsa ke kote nou pran moun yo n al avèk yo. Ki di kote nou pran moun yo, nou pral avèk yo. Sa vle di, bagay la te gentan rive lwen. Si Bondye pa t fè nou gentan fin bagay moun yo, paske w konnen, kote pou n fè foto pou moun yo, pou fè ale pou moun yo fè pou nou pran moun yo achte rad la pou yo. Pou yo fè foto a, se m tou vle fè foto a pou yo. Ah ah! Moun yo se. Alò ou mèt tande moun nan pa gen moun, moun nan nan mizè. Li grangou, li pap janm yon moun ba l yon plat manje. Men pandan moun nan te yon kote l pa la, moun ap gentan kouvri w vle w touye w pou yo. Se sa ki pi difisil nan kominote ayisyèn nan. Menm mesye nou te wè a, mesye manman l t ap soufri a, pa t gen moun ki te okipe manman l. Nan nik achte yon kabann. Malgre manman l t ap dòmi sou yon vye bagay. Bèt fè nich, poul fè nich. Nou chanje bagay, ou wè mesye sa te vin di nou, nou pa gen dwa. E sa k pi grav la, te gen anpil moun ki te anba live la ki te di, oh, Mackenson pa gen rezon, ou pa gen dwa pale a mesye a konsa. Pandansetan ke se nou menm k ap rann manman, sa vle di gen moun ki manfouben menm jan avèk mesye sa. Li kraze kay la, l al manman l yon kote pou manman l mouri. E lè l achte manje pou mesye sa w te wè a, se nan men l al achte manje pou manman l. Sa vle di manman l ap mouri grangou, manje l al achte a, se nan restoran, se pou manman l li te ye. Se pou li l te ye. Sa vle di, menm si w wè moun yo pa okipe moun nan. Moun nan yon kote, moun nan mèt mouri grangou yo pa okipe l. Men depi moun nan nan tèt chaje la, y ap vin touye w pou li. E moun yo ap rele anmwe NBS. Lè nou sòti avèk yo paske nou di yo nou pral achte rad, yo dakò. Men kou yo wè n ap kouri moto a, oh oh. Yo di yo apa w kite Okap dèyè, dam nan rele anmwey, manman rele anmwey. Manman di woy m malad, m p ap moute ankò. Woy, woy. E tankou m ta di w. E lòt moun gentan debake lakay lòt mesye yo ki rete kote a, yo gentan al frape pòt lakay mesye yo la pou bagay polis pakèt tèt chaje. Sa vle di. E kou nou vini nou ba yo, y abiye, kounye a nou ba yo kòb la, y al lakay yo, tout bagay bon, byen, tout bagay bon kounye a. Kounye a nou menm nou se bon moun. Moun ap rele anmwe NBS. Bagay si se, si, si se Pòtoprens la, kote moun sa ap rele anmwe dèyè nou, e ba yo vide bal sou nou, yo di e kidnapè e vòlè nou ye. E gen moun sou Facebook la t ap di w wi, jan misye ap ede moun tout bon sa vre, li pa ta kapab, paske gen anpil moun ou wè ki nan live mwen, gen moun tou ki pa vin gade m tou. Nenpòt bagay mal ki rive la, y ap di w wi se vre. Paske m gen anpil moun ki anbisyon, anpil moun ki bezwen fè view sou Facebook, anpil moun ki gen foli atis, anpil moun ki trèt mwen, bon menm moun anndan ki vle mal pou mwen. M konnen m gen anpil moun ki apresye, but m gen anpil Ayisyen nan dyaspora. M gen anpil Ayisyen an Ayiti, m gen anpil moun ki vle mal pou mwen. Ki pa ka tann pou m ta fè yon aksidan, pou yon moto ta frape nan do m. M gen anpil moun ki vle mal pou mwen. Moun ou pa ta panse. Egal NBS, bagay la te grav. Lè w wè yo nan foto, w ap wè yo byen bèl nan foto a. E se konnen w pa konnen kisa k te ka pase. Mwen m wè l t ap tris, men Bondye fidèl. Pou w te la, pou w tande ke yo trile, yo bat Mackenson a pakèt moun yo bagay manchèt yo koupe tèt Mackenson. Egal men moun yo. Malgre m al fè manje lakay yo, manje avèk yo, fè yo konprann je yo gen valè. Men lè bagay la mal pase a frè mwen, men manman, manman ap rele anmwe. Sa vle di se mal m pran yo, se kidnape m kidnape yo. Men yo wè. Wè. Men ni. Wè jan yo bèl la men ni. Lè nou rive rele anmwey. Anmwey. Anmweyy! Sa vle di lè pou m ap ba yo kòb nou voye pou yo a, mwen m ap vle abiye yo, pou m ka fè foto paske yo pa gen yon pakèt bagay. Men. Sa vle di nou te ka ap bagay mwen la, paske si se sitou se Pòtoprens. Yo pa t ap menm poze kesyon. Y ap di, oh, ki pakèt nèg sa yo plis ou konnen? E Junior ki avè m nan, l gen cheve, l gen dread. Ou konn kisa y ap di w? Y ap di w yon dread. Ou konn Ayiti depi moun nan gen dread, ou pa t avèk yo tou? E èske ou ka esplike nou, ou se youn nan moun ki avèk nou la, èske ou ka esplike nou kijan presyon an te ye pou ou lè w wè ke moun sa yo ap rele anmwe, ap rele anmwe, tankou fò ta di se kèk bagay mal n ap fè yo pandansetan ke nou, yo tout te konnen, yo te konnen. Kouman sa fè w santi w? Bon, mwen menm se yonn nan manm NBS ki t ap transpòte moun sa yo. Donk, okòmansman, lè n fenk rive lòt bò a, yo te demontre vrèman kòmsi yo gen volonte. Men, nan transpòte yo a, yo tèlman fè tchòbòl ansanm avèk nou. Y ap repete dè choz kòmsi ki vrèman pa apresyab. Tankou pa egzanp, y ap di ke se kidnape nou kidnape yo. So, y ap di ke yo pa konn ki kote nou pral ansanm avèk yo. E yo te dakò, yo montre bagay la byen nòmal. Egzakteman, yo te E pandansetan ke tout lè nou te lòt bò a, yo te la. Wi. Se pa pou di yo pa konnen vizaj ou, yo pa konnen nou, yo konnen trè byen. Yo konnen nou, nou fè yon jounen an plen, nou fè manje ansanm avèk yo, nou patisipe ansanm avèk yo, nou bwè avèk yo, nou danse avèk yo, nou fè foto avè yo. Donk yo te vrèman santi yo te dan lajwa. Manman an di konsa, anmwey, bon m paralize. Epi w achte konprime ba li. Achte konprime, egzakteman. Nou ba yo parasetamòl, nou ba yo ibuprofèn pou yo kapab bwè, ba yo dlo nòmalman pou yo bwè konprime yo. Ok, pou yo te ka reprann sans yo. Pli presizeman, manman an. Manman an. Lòt yo egzajere, manman an te pi grav. Wi, egzakteman. Li menm li pa t pran koulè ditou, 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 ditou. Malgre kòmsi nou pran leswen, mwen menm pèsonèlman m pran leswen pou ke m kapab eksplike l, fè l konprann de bagay. Nou solo ankò tou, fè konprann yon seri de bagay ki te vrèman konkrè. Malgre sa, kòmsi yo pa t ka vrèman dekòtike sa nou t ap eksplike yo a. Ok, anpil presyon, anpil presyon. Menm lè kòmsi n ap transpòte yo sou moto a, kòmsi yo ap souke kò yo, si ke nou pa gen bòn lisidite, vrèman yo t ap tonbe. Se tanperans, ou konprann, detanzantan n ap kalme yo, kalme yo, detanzantan nou fòse kanpe bagay sa yo. Nou fè menm lòt timoun pitit li yo pale ansanm avèk li tou, jiskaske nou kapab rive nan otèl la, epi pou nou kapab mennen yo ba ou, pou yo kapab konprann sa k te genyen yo. Ban m pase Solo. Bay tèt chaje. Solo, jodi a nou sou fè yon move moman kote ke nou te ka viktim, se nan fè byen, e pase ou menm ou swiv tout move moman an, kote ke nou pran moun yo byen pwòp, e kote ke ou konnen ke nou pa t vle prezante moun yo lèd devan NBS, nou te vle ke pou nou te pwòpte yo. E pou n fè ti videyo kote sa n ap ba yo a. Nou te vle fè l pwòp paske nou te fè travay la pwòp. E se kijan presyon an te ye pou nou menm la kote ke nou te ka viktim. Yo menm al frape pòt staff la, pakèt bagay polis sa te ka. Bon m salye tout moun NBS yo, m salye tout moun ki anba live la. Mwen te kwè ke sak konnen ki konnen sak pa konnen fòk nou fè yo konnen paske jodi a son move moman li ye pou nou pandan se tan ke nou tap fè byen an li te kapab tounen mal pou nou. Pa kont lè ke n al chache moun yo se te anpil pwoblèm te menm gen youn ladan yo ki te gentan kache, youn nan ti medam yo ki kache. Nou fè apeprè 3 zèdtan ap chache yo ke nou te vin jwenn yo. Paske nou te mande donasyon pou yo. kòm alakoutime, nou pa janm kenbe kòb moun nan men nou. Depi yo voye l, nou toujou bay moun nan li. Men kisa k vin pase? E kote ke n al chèche moun yo, m kapab di se yon kote ki vrèman rekile. Sa vle di se yon seri de moun, m kapab di, m pa pral kouri di ki nan fènwa non, men ki pa konprann yon seri de bagay. E menm lè ke w ap fè byen pou yo, kote yo ye a, yo gentan abitye a sistèm jan yo ye a, yo te mèt nan mizè a. Depi w chwazi pou fè byen an, yo menm yo poko janm konprann. Sa k pase, n al chèche moun yo, se te anpil pwoblèm, malgre yo vle ale, men o kou de wout, se te yon pakèt pwoblèm. Tanzantan moto ap kanpe, dam nan ap di mete l atè, li pa konn kote l ye la, nou kite Okap. E pandansetan nou poko menm rantre Okap. Sa te anpil pwoblèm. Nou kite Okap dèyè. L ap di anmwey, nou kite Okap dèyè. Pandansetan nou poko menm rantre Okap. Nou rantre avè l, se yon lòt pwoblèm. Sa k vin pwoblèm nan, se paske lè nou fin achte rad kounya, kèt manman, medam yo ap bay pwoblèm toujou. Sa k di mwen menm, m prese, m p ap rete, m pa pral pyès kote ankò, se lakay mwen m prale pou m mezire rad. Menm rad la yo pa t ka ret tann pou yo mezire. Manman an di kò l gentan ap fè l mal, li pa ka kanpe. Gon moun k ap fè m ri la. Moun nan di poukisa nou te pote pakèt pwovizyon ale bonè lakay yo, yo pa t rele anmwe, men yo vin kidnape m. Non, m konnen, m konnen nou p ap rate yo, m konnen moun p ap rate yo, m konnen, m konnen MBS p ap rate yo. Lè kounya la nou fin achte rad pou yo, yo di mwen menm, m p ap fè pyès kote, se lakay mwen m prale, nou mèt lage m. Non, m konnen gon moun ki di eseye konprann yo peyi a frajil. Nou eseye konprann, nou konprann sa w di a. Men nou menm, men sa n ap di, kouman fè tankou lè nou te al lakay moun yo, nou fè plizyè bagay, nou fè pwovizyon, jan moun nan di a, nou fè pwovizyon, nou manje avèk yo, ou konprann, nou bwè avèk yo, nou montre yo tout bagay. Ou konprann? Ou konprann? Nou eseye konprann. Ou menm, m just panse ke l on ti jan dwòl. Tankou w rele anmwey, y ap eseye kidnape n anmwey, anmwey. Wi, y al frape, moun al frape pòt lakay moun nèg yo. Se entèl ki te vin lòt bò a. Wi. Yo pati a moun yo, yo pa konn kote yo ye ansanm avè yo. Se te yon strès pou nou. Paske se byen nou t ap fè nou menm. Wi, gon moun ki, wè, gon moun ki di sa la, moun nan di konsa, moun sa byen, di byen. Vania di konsa ke lè y ap fè live ak moun yo, yo mande pou yo. Kounya poul ta kidnape yo. Wi se sa sa nap di w. Egal se sa nap di w a vle di nou menm nou jis si son moun nou pa konnen nou vin lakay moun nan nou pran moun nan men nan sans jan yo fè a ou konprann gon moun ki te manje a manje yo te sonje enposib lè nou vle lè nap achte manje bay moun yo moun yo di anmwe yo pap manje. Men wi yo di m pap manje m pap manje m pap ka rete menm rad yo bon menm mezire yo pa vle mezire rad yo yo di yo annik fin pran rad yo annik met nan sachè m di non fò nou mezire yo. Lè kounya yo vini, nou pou nou achte manje pou yo, yo di non, nou pap ret manje, nou pap ka rete. Bon, nou pa konn kisa k te pase, ou konprann, nou pa konn sa k te pase, kisa k te genyen. Bon, manman an menm ki ap mennen ti medam yo, se li menm ki te bay plis pwoblèm. Chak kote l rive l kanpe moto a, o wi nou kite Okap dèyè, kote nou pral avè l, mezanmi kote timoun mwen, timoun yo avè l, l ap mande kot timoun yo, ou konprann, se te yon pwoblèm. Lè n rive n al chèche yo a, se te yon lam yo te fenk kale. Wi. Y ap prepare yo met nan chodyè pou yo bouyi. Èske yo konprann? Yo di yo poko manje menm. Donk yo poko janm manje menm depi maten. Wi. Epi yo jwenn manje tou prepare. Kote ke yo pral abiye a, yo chwazi pou yo pa konsome manje a. Men pandansetan, men pandansetan, Sa k vin pwoblèm nan, lè yo rive kote pou yo abiye a kounya la, se 2 moun nou peye ki pou penyen yo. Yo pa vle penyen tèt. Nou oblije pran 2 medam met avè yo, tèlman yo sou tansyon. Mwen menm pa premyè fwa mwen viv bagay sa. Bon, premyè fwa m viv bagay sa. Anmweyy anmweyy nou pase okap. Yo poko menm rantre okap. Sa pwoblèm nan yo poko menm rive okap. Anmweyy anmweyy nou kite okap dèyè. Kote timoun timoun yo ansanm timoun yo sou moto ansanm avèl lap bouye anmweyy kote timoun yo. Nou kite okap dèyè e tandiske kibò nou pral achte rad la sou okap. E sòti yo pa konn sòti yo pa konn sòti. Wap wè menm lè yo rive kote nou abiye kote nan otèl la, menm mache yo pa ka mache. Wi mwen yap mache yap kenbe mi yap kenbe mi an se anlè. M di a nou mèt relax nou m oblije kenbe men de la dèyè pou yo ka mache. Pou yo mache nan koulwa otèl la. Pwoblèm men pwoblèm anpil pwoblèm. Jodi a move tansyon. Move tansyon. Kòm tou kòm tou jodi a e dimanch, Lè n ap rantre Okap la pa t gen blokis. Men si te gen blokis, nou te mele. Yo t ap fè, yo t ap fè pran nou. Yo t ap arete, yo t ap arete, yo t ap arete. Yo t ap arete nou. Paske jan y ap pede fè a, yo t ap al mande, yo t ap al mande kote nou pral ale, yo t ap di yo pa konnen kote nou pral avè yo a. Wi. Yo te gen dwa menm di yo pa konnen nou tou. Yo te ka di yo pa konnen nou. Wi. Yo di yo pa konn antre Okap tou. Tou yo pa konn antre Okap. Ebyen se pwoblèm nan sa. Se yo pa konn, moun sa yo tankou kote yo ye a, yo kondane kote yo ye a, pa janm sòti. Si moun nan di w, moun nan depi moun nan di w depi an jiyè l manje yon ti kal vyann. Tanperaman akayik nèt. Gon moun ki wa e ka sèvi kèk vye dyab tou ki pa vle yo pwòp. Pou wè yo di yo swaf, ou achte yon pored ba yo, yo mande yo kisa sa ye. Yo pa konnen. Yo pa konn bwè l, podyab. Yo mande yo kisa, sa vle di lè w mande yo kisa yo vle bwè pou yo, yo di w si yo jwenn yon seksi y ap bwè. Seksi a, yo abitye yo ba yo pored la. Paske yo pa vle manje. Yo di non, yo pa abitye. Li pa dous. Se konsa y ap di w, sa vle di se yon pwoblèm. La la di e lam nan, lam nan moun ki di e lam yo son bagay tèt chaje men. Tèt chaje e. Men kou nou fin bagay yo kounye a nou fè ti videyo, nou ba yo kòb la. Depi lè n fin bay kòb la. Yo ap souri. Wi. Ou konprann, y ap souri, y ap di mèsi, y ap souri. Epi malgre sa, e gen dam nan ki di li gon ti frè l ki t ap, malgre ki t ap pale l de nou wi. Li di li pa t kwè paske e wè l wè li sou moto a. Se sa k fè l t ap rele anmwe, mete l atè paske li pa konn kote l prale. Bagay sa yo, ou konprann, sa vle di se nan aprè nou vin jwenn yon ti souri nan men yo. Men ale di, pou ale tout sa y ap fè a la yo pa konprann. Wi, yo pa konprann. Yo pa janm konprann. Sa vle di lè yo fin jwenn kòb la. Wi, kounye a se lè sa yo vin jwenn kòb la, yo kòmanse ap ban nou ti souri. Epi nan aprè malgre sa m mande m di n ap manje. Se lè sa yo di m wi y ap manje. Men l gentan two ta nou menm n ap vini nou oblije ba yo kòb la pou yo manje.